Mon challenge, fanm andeyò vè fanm lavil, nèg andeyò vè nèg lavil. Ki chwa w t ap fè? Pa vin pale pou ka fè moun plezi. Depi w pral pale pou ka fè moun plezi, ou pa menm bezwen vin kòmante, vin pale la. Paske challenge sa se yon challenge pou nou fè avèk senserite. Moun ou vle, moun kè w vle tout bon an, se li w sipoze chwazi. Mwen menm pèsonèlman, m gen chwa pa m. Sa se mwen, moun pa ka kont mwen. M gentan wè ki fanm m t ap pran mwen menm. Sa se mwen menm. Men kounye a la, ou menm ou pa ka pral chwazi selon chwa pa m nan. Paske ou pa ka gen menm chwa ansanm avè m. Sa ka rive w gen chwa pa w wi, men e pa paske yon moun di tèl bagay pou w al chwazi paske moun nan chwazi tou. 100 moun ka chwazi menm bagay, 1 milyon moun ka chwazi menm bagay, men w sipoze chwazi l paske w vle, paske se sa kè w vle. Ok? Ou ka gen menm chwa ansanm avè m, men e pa paske m vle l la pou w vle l. Paske mwen m gentan wè ki fanm m t ap pran mwen menm. Sa se mwen. M gentan wè ki fanm m t ap pran mwen menm. M gentan wè ki fanm. Men ou menm kounye a kòm jènjan, kòm djètlemenn, fanm andeyò vè fanm lavil, kiyès w ap pran? Nèg andeyò vè nèg lavil, kiyès w ap chwazi? Ok? Fè yon chwa ki k ap bon pou ou ni jodi a ni demen si Dye ve. Ki chwa w ap fè?